Vous avez accédé à la messagerie vocale de Kòb Nwa. What's up? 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 Pa gen tan pou m pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou what's up? What's up? Pa gen tan pou m pale. What's up? What's up? Si w bezwen tcheke m sou what's up? What's up? Cause pa gen tan pou m pale. Pa bezwen gen SMS pou m lan voye mesaj. Genyen pou m download mizik, son avèk imaj. Pale anpil, sera seta, san yon yota. M ap ekri jouk sa kaba, menm lè sou kont mwen pa gon dola. Wè m pa rele m. Ekri m pito. Menm si w ta prè m, pa rele m. Rip Nasyonal toujou gen nouvo hit l ap broadcast. M ap download yo pou m tande l ak vibe lan gwo kas. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, tout fanatik Pub Nasyonal TV yo? Nou konnen depi nou wè m sèlman, nou gentan konnen ke pran ti chèz nou, ou menm ki gen Smart TV, ou menm ki gen smartphone, m pa konnen, iPhone oubyen Android, oubyen laptop ou, moute sou Pub Nasyonal TV. Ale sou Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Clapper. Ay, epi w ap wè emisyon pa w la. Pa bliye, nou menm, nou konnen ke depi nou wè m, nou gentan konnen ke se emisyon pa nou, Entèvyou Talan. Nou konn non m deja, ki se Alexandre Begin, ou kapab rele m Brooklyn Marley, oubyen Pitit Bob Marley la! Sa k ap fèt tout Ayisyen? M kontan ansanm avè nou ankò yon twazyèm fwa. Monchè, sa m sot wè la sou WhatsApp Pub Nasyonal la la. Voice avèk videyo m wè, se katastwòf. Ou konnen moun videyo dedouble sou mwen, paske m di yo konsa ke, yo non, e pa mwen di yo sa non, yo just wè videyo a, emisyon an. M di e lè m ap live, e lè m ap fè emisyon an live, m ap mete, m ap pase videyo entèvyou yo. Moun yo di m non. Moun yo di m non. Moun yo di m non anpil wi. Oh, m sezi. Mwen menm m sezi bagay sa. Kounye a, kisa m fè? M di bon, mwen pa vle al nan pwoblèm avèk moun. Kisa n ap fè? M pral pran poz piblisite, n ap tounen talè. Ferme Master, gen vètman pou timoun kou granmoun. Nan Same Master, n ap jwenn braslè ak chenn pou tout moun. Same Master, telefòn yo tou nèf. Nan Same Master, gen espesyal nan tout lè paske n pa vann twò chè. Same Master. Vous satisfaire à un prix convenable et avoir une clientèle qui croit en notre travail. Pour placer vos commandes, appelez-nous au 49 24 85 66 ou visitez-nous à Delmas, en face du commissariat Delmas 62, dernier étage, dernier étage. Santi m vle pèdi tèt mwen, paske m pral pèdi nèt mwen. Yon opsyon mwen genyen, chanje rezo pou pa pran tèt mwen. What's up? What's up? What's up? Si w bezwen tcheke. Bon, nou retounen apre poz lan. Bon, nou sot wè poz lan la, nou sot wè, nou gen spot. Nou gen plizyè spot, wi, men ou konnen. E lè m live, mwen. Sponsor yo, moun ki bay spot yo, nou te pale, m pale avè nou, m di yo lè m live, m pral pase tout spot yo. Ok? E chak ti grenn videyo m ap pase yon spot. Paske pou le moman la, se ti videyo 6 minit, 7 minit m ap fè pou m prezante talan yo. Bon, nou gon videyo talan la. E m pa konn ki talan li ye, m pa konnen. Sonje m te di nou sa, whatever talan ou genyen an. Menm si w se yon chany, ou konn netwaye soulye, w ap di non pa m se Alexandre Begin, talan pa m se chany, m netwaye soulye. Ou se yon kòdonè. Kòdonè oubyen kòdonye? Kòdonye. Kòdonè se moun k ap mache pa. Tèlman m nan domèn yo, m nan tout, m tou ap gade yo. Konnen m ap fè, ok. Whatever sa w konn fè, ou se yon doktè, whatever sa w konn fè a, di non pa w epi di se yon doktè w ye. Si w vle, w kapab di nan ki branch ou ye. Ok, w ap di talan pa m se Doktè zo, doktè dan, doktè, m ta di talè. Bon, m pa konnen. M pral kite nou gad videyo yon talan voye ba nou, n ap tounen talè. Non pa m se Louis, talan pa m, atis. Non pa m se Louis, talan pa m, atis. SMS pou m lan voye mesaj. Genyen pou m download mizik, son avèk imaj. Pale anpil se La nou wè se yon atis. La nou sezi. Videyo sa mwen renmen jan atis sa fèl la wi. M pa t janm konn se misye non. Wi. Epi kilè sa, kilè sa misye prive m li di m li gon ta, li gon pwojè la li pral met deyò. Li bezwen m ansanm avè l. Ah monchè m pral, m pral, gade, m pral mache avè w. M wè kiyès kounya. Bon, tout fanatik Pib Nasyonal yo pa bliye, mwen pa prete anpil pou m fè emisyon an. N ap tounen pou yon lòt emisyon. Bye bye! Sa fè m pa ka fidèl, s on kesyon de bebe boubou. Lè w tande klik mesaj monte sanzatann wè se boubout. M gentan chanje kòd, w ap wè m just chanje mòd. Si kòl mwen m pa reponn, pa fistre m just al.